koupe l avèk sizo mobilizasyon. Se poutèt sa, demen, randevou an se sou beton an, e n ap tann tout moun, n ap tann medsen, enjenyè, enfimyè, pwofesè lekòl, etidyan, jounalis, tout moun nan katye popilè yo, n ap tann nou, yo gen randevou nan Pòtoprens, lali, anba limyè wouj la. N ap di, si nou ta komèt enpridans, pa fè yo bwè desizyon sa a, sa se yon premyè ogmantasyon. Ap gen dezyèm, twazyèm ogmantasyon pou yo kase kou nou nèt. Sa vle di ke nou gen obligasyon, nou gen yon enperatif pou ke nou pran lari a pou nou fè yo bwè desizyon kriminèl yo vle pran la kont popilasyon an. Desizyon ke Ariel Henry avèk yon lòt gwoup kriminèl ki vin rejwenn li, vin ranfòse ekip kriminèl sila a k ap kase kou pèp la, se yon desizyon kriminèl ki pran nan lide pou yo fè plis kòb, pou yo gen plis kòb pou yo peye gang, plis kòb tou pou yo vòlò, plis kòb pou yo al nan eleksyon, pou yo vin retounen sou pouvwa ankò, vin kontinye bwè san pèp la. Nou di ke popilasyon an, pou l konprann 2 bagay. 1, nan lokazyon jounen mondyal dwa moun 10 desanm nan, nou deklare mobilizasyon an e n ap di tout moun gen randevou nan Pòtoprens, nan lali, anba limyè wouj lali an, kote n ap reyini depi 9 è 30 pou n al krache kòlè nou, pou n al fè Ariel, tout kriminèl ki akote l yo, bwè desizyon anons kriminèl pou moute pri gaz la.